Kòmanse pou yo. Misye gen 15. Bay tout. Kòmanse pa di non ou. Rosette Etienne. Rosette Etienne. Misye gen 15 an. Kounye a la, depi w tande gon bagay, li toujou di wi, m pa ka al lekòl, m pa ka, m pa ka, manman m e malerèz li ye, manman m p ap fè anyen. Bon, fò m ta dèyè, fò m ta chache yon jan pou m ta ka bay manman m manje, pou m ta ede manman m, men fò m bagay. Depi gon bagay ou wè li kouri, menm si m rele l, li kouri, fòk l ale, mwen menm pou m al dèyè li. E jou a, m pa t la pou m te ale dèyè li, li di fòk li ale, fòk li ale pou l al pote moun yo sekou, kòm yon timoun. Mwen menm, mwen pa t la pou m te kouri dèyè li. Bon, se pandan mwen ap vini, epi m ap tande nouvèl la lan radyo, yo di gon timoun 15 an ki pran bal lan tèt, yo pa kwè si l ap chape. Epi mwen menm, men m ap swiv. M ap swiv paske yo poko bay siyati li bagay. Kounye a, e apre, kounye a la, lè yo vin bay nouvèl la ankò, yo di, o, o! Kouri avè l non, kouri avè l non, kouri avè l. Epi se menm kote a tou, epi lè y ap bagay li, lè yo kouri anndan kote chèf yo ye a, e lè yo di non, e pa yon chèf non, se yon timoun wi, yo fè o, yon timoun wi ki pran bal la. Epi menm kote a, epi gon chèf ki kouri ansanm avèk li, epi yo mete l sou moto, epi misye menm ap baye, l ap bagay, l ap baye, epi l ap souke tèt li, l ap souke tèt li. Epi mwen menm lè m vin tande nouvèl la, tèlman anba te cho, m kouri, m kouri pye atè, m ap kouri. Kounye a chak moun mwen jwenn, m di nou pa pran nouvèl la, entèl yo di ki pran bal, èske nou wè, nou konn ti gason m nan, ede m non, ban m fòs, ede m non. Kounye a la e lè sa y ap di, ki koulè rad ki te sou li? Yo di men koulè rad ki te sou li, m di woy! M di e li menm, m di e li menm. Kounye a lè m rive, yo pa vle nou antre. Kounye a lè yo pa vle nou antre, epi kounye a m di, mezanmi mwen menm fòk m antre wi. Epi lòt gran sè a di, wi fòk m antre, fò m al wè sè a, fò m al wè frè m nan, fò m al wè si se vre, yon timoun 15 an konsa mezanmi, m pa gen anyen nan men m, se mwen menm ki manman, se mwen ki papa. Epi kounye a la, si nou wè kote m ap dòmi, nou wè kote m ap leve avèk timoun yo, e ti kivèt m mete sou tèt mwen, epi kounye a pou pitit mwen ap pase nan eta sa, e sa rele gaspiye, gaspiye. Epi kounye a, e chèf, e kounye a yo di non, ou madanm sa p ap ka antre, paske ti pitit sa vin tèlman mal, madanm nan p ap ka antre. Epi lòt gran sè a di wi, wi, fò m wè pitit la, fò m wè frè m, fò m wè se li k marenn li, se li k marenn li. Epi li di wi, fò m wè fiyèl mwen, wi, fò m wè fiyèl mwen. Kounye a, sekirite a di non, pa antre, lè n vini pou n antre, li vini poutèt kò m kole ansanm avè l. Yo di, o, kot madanm sa prale, l ap vin kole kò l ansanm avè m nan. Epi gon lòt ki te di, madanm nan gen moun pitit li mouri, timoun 15 an, konsa. Epi kounye a la menm pou, e konsa pou w ap gade madanm nan. Epi kounye a la, lè yo vin antre, epi gran frè m nan pa t la, epi lè l parèt, li di, lè m parèt, polis la di, èske madanm nan, èske w gen kran pou w gade yon bagay konsa? M di wi. Epi gen yon lòt mesye ki vini, li di m, ann ale cheri, m ap mennen w. M ap mennen w. Epi lè m parèt, yo leve dra. Lè m parèt, m wè e misye, misye lajè sa. Menm kote a, m te tonbe, m pa t gen konesans ankò, m pa t gen konesans ankò. Lè e pote yo t ap pote, bon m pa konn anyen. Se lè e gran frè m nan parèt, epi kounye a la, epi li di, kote m te ye a, m tande nouvèl la, men m pa kwè. Ban m al gade. Epi lè l parèt, li wè e misye. Li wè e misye, epi kounye a la menm. Ok. Kote l ye kounye a? Li lan mòg Zenith. Kòman timoun nan rele? Wilson Flambert. Nan ki sikonstans li pran bal la? Ekstrèmeman enpòtan. Men pèmèt mwen remèsye kamarad doktè Schiller Louidor ki sot bay de konsiy a popilasyon an nan kad pwoteksyon kowonaviris lan. Men m pa ka pa salye tou ANMH, jounalis yo, asosyasyon ami ki pran de dispozisyon. E la a, pou mwen menm, s on responsabilite sitwayèn ke m felisite yo, pandan ke pouvwa an plas la li menm, sa k enterese l, se kote pou l fè kòb. Menm lè pèp la di l pa nan kanaval, men se wè kòman pou yo fè dekesman pou yo fè kòb. Se kòman pou yo pèsekite opozisyon politik yo. Paske jodi a, tout moun konnen ke se lapolis ki sòti, ki di li vle kondisyon travay yo chanje. Bon, yo pa tande revandikasyon polisye yo, yo di se koudeta. Yo pa tande kri polisye yo ki mande sendika, yo di se teworis. Sa vle di kisa? Sa vle di nou gen yon Leta iresponsab. M kwè sa yo, se de bagay ke n dwe pran nòt de yo pou n konprann a ki pouvwa ke n annafè. M pa pral pale de represyon ki fèt Miragwàn, enpe patou, paske Mèt Andre pale de yo, Doktè Schiller pale de yo, men m vle ke popilasyon an pran nòt, m vle sektè politik la pran nòt. Genyen de moun anndan opozisyon an, oubyen nan sektè politik la, ki panse yo kapab jwenn yon akò tèt chat pou yo fasilite Jovenel latach. M ap di jodi a pou tout moun sa yo. M ap di jodi a pou tout sosyete a, pou opinyon nasyonal e entènasyonal. Pa gen moun ki ap asepte al nan eleksyon avèk Jovenel pandan n konnen ke kat dèmalòg la, ki sa l genyen dèyè l avèk SOLA. Pa gen moun ki ap asepte al nan eleksyon avèk Jovenel ke pèp la pa vle wè. Pa gen moun k ap asepte al nan eleksyon avèk Jovenel ke n konnen ki ap pwograme pou yo fè eleksyon, pou yo pase pouvwa ba Martelly. Pa gen moun k ap asepte sa. Sa pa yon sekrè pou pèsonn moun. E se sa k fè n di yo, depi jodi a nou menm, nou an kanpay kont eleksyon avèk Jovenel. E pa kont nou kont eleksyon, nou pou eleksyon lè fin gen yon tranzisyon ki kòrèk e ki reponn a revandikasyon pèp la, pa egzanp konferans nasyonal, pwosè Petro Caribe, jijman tout masak yo, e pran de mezi pou sekirize popilasyon an, pou konbat kidnapin nan. E kidnapin nan, m ap di nou, fòk popilasyon an patisipe nan batay sa a. Batay kont kidnapin nan. Paske nou gen yon pouvwa ki fèb, nou gen yon pouvwa ki konplis, de konivans. Sa vle di, lè pouvwa sa a ka pral montre l ke l ap batay kont kidnapin, anben l ka fè nenpòt mannèv politik anndan batay sa a. E sa k fè m mande nou pou n vijilan, pou nou trè veyatif nan ka sa a. Paske nou menm k ap batay sou tèren an, nou konnen gen yon represyon politik ke pouvwa sa a itilize tout, sou tout fòm. Ou wè polisye yo nan lari, y ap mande revandikasyon yo. Anben, ou pa tande pouvwa gentan sòti yon lis sou rezo, li di se Kato, li di se Youri, li di se lòt moun, li di se Boulos. L ap fè pèsekisyon politik. E n konnen rezo sa kòman l fonksyone. Depi pouvwa sa mete yon bagay sou rezo avèk SOLA, anben aprè de twa jou, li pral pase nan faz aplikasyon. Anben n ap di pouvwa, n ap di pèp ayisyen, fòk yo rete vijilan. Depi nèg sa yo konnen yo pral atake de dirijan politik, e menm jan ap atake militan yo, n ap ba yo repons popilè la, n ap ba yo repons prevwa pa la konstitisyon e lè lwa de la repiblik. Sa vle di n ap rete vijilan nan sans sa. M pral di nou bagay la, m pral pale spesyalman avèk reprezantant sekretè jeneral Nasyonzini anndan peyi a, Madam Lalime. M ap di Madam Lalime, Nasyonzini se pou nou l ye tou. Nou pa konprann konpòtman Madam Lalime. Jodi a, Nasyonzini se pa pou Jovenel li ye. E tout sa Madam Lalime ap fè se pou pwoteje Jovenel. Pandansetan nou konnen Nasyonzini fè anviwon 30 an nan peyi a. Li vini nan yon premye tan avèk MINUA an 94. Yo pa regle anyen. Li vini avèk minista, se kraze peyi a pi mal. Yo vini a Minijism, yo vini a BINUH kounye a. Nou konnen pandan 30 an ki sa k pase. Yo kraze tout enstitisyon nou yo. De dènyè an dat, se le paleman. Nasyonzini la, eleksyon pa janm ka fèt pou renouvle palman an. E jodi a, avèk Nasyonzini, yo kraze lapolis la. Paske lapolis la fann an 3 mòso. Gen yon mòso ki se, m te ka di yon minorite zwit, ki marye avèk Jovenel e de bandi ke yo t ap abiye nan lapolis la pou te fè represyon sou popilasyon an. E jodi a, minorite sa a ki zwit ki nan lapolis la, pwobableman nou konnen polisye yo vilnerab anpil. Si gen de polisye ki kenbe kolòn vètebral yo, se paske se de polisye ki onèt. Anben, ti minorite sa a, Jovenel pran l, yo fè l ap fè move zaksyon avèk de bandi teworis. Dezyèm ti minorite, se yon ti minorite ki nan tèt PNH la, eta majò a, ki resevwa lòd sèlman nan men blan an avèk Jovenel. Nenpòt lòd li, al mèt yon lòd manifèsteman ilegal. Pa egzanp, lòd yo te bay pou y al bloke 2 senatè an fonksyon. Sa vle di, eta majò sa a, li pa gen eta dam. Depi se lòd blan an ba li, se egzekite. Li pa bezwen konnen èske lòd sa a legal, èske l konstitisyonèl. Li pa bezwen konnen. Twazyèm branch anndan polis la, se grand majorite a, de jèn diplome, de jèn gason, jèn fanm ki fini etid klasik yo, de jèn ki gen yon vizyon, aspirasyon peyi, ki antre nan lapolis la pa fyète, e ke jodi a, yo di yo vle yon lòt polis. Yo pa vle ap mande sou lari a. Yo pa vle nan kidnapin. Yo pa vle nan vòl. Yo pa vle pou y ap manipile yo, pou lè Jovenel wè pèp la sot nan lari, ap ba yo kòb pou y al tiye pèp la. Polisye sa yo pa vle. E sa k fè n di batay yo a jis, paske jodi a, majorite sa a ki gen yon pati nan eta majò a e ki gen tout polisye de baz yo, polisye entèmedyè yo, kad yo, yo tout yo nan batay pou pèmèt ke sistèm sa a tonbe. E jodi a nou di, nan batay ke n ap fè la a, blan an pa vle batay la. Madam Lalime, li menm, li panse ke avèk 2 gwoup, li ka jwenn yon akò tèt chat pou l al fè eleksyon. Anben nou di depi jodi a nou menm, nou gentan nan kanpay kont eleksyon malonèt, kont eleksyon trike. Sa vle di pandan yo pral fè, yo panse yo pral fè kanpay, nou pral moutre yo se nou pèp la tande. Dayè n demoutre l deja pandan 3 zan. Lè sa a, jou y ap di manifes, y ap di eleksyon, se tout peyi a k ap gen manifestasyon. E depi avan menm kesyon sa a. E lè n di nou pa pral nan eleksyon an, se pa sèlman avèk Jovenel. Nou p ap dakò tou pou yo enpoze pèp la yon tranzisyon ki pa reponn avèk aspirasyon. E mannèv k ap fèt yo la, se mannèv pou yo enpoze pèp la yon tranzisyon ki pa reponn a revandikasyon ke Doktè Schiller sot site yo la. Sa vle di, depi l pa reponn avèk revandikasyon yo, se popilasyon an li menm k ap kanpe an kwa kont eleksyon an. Paske sèt fwa si nou klè, nou vle yon revolisyon an dousè, nou vle yon revolisyon ki pou pran kont de revandikasyon pèp la, nou vle yon revolisyon ki pou definitivman fini avèk kesyon tranzisyon, fini avèk mizè pèp la, bay jenès la lespwa. Jodi a, nou pa kapab nan dezòd total. Tout enstitisyon anndan peyi a vole an ekla. Kiyès ki kraze l? Se Jovenel ki fin fè rès la, men se Nasyonzini. Pandan 30 an ki echwe anndan peyi a. Jodi a, Madam Lalin pa ka vin di l ap chèche akò tout pri, a tou pri. Men w fin kraze peyi nou, ou kraze tout enstitisyon anndan peyi a, epi w di ou vle yon akò, kijan w ap fè akò a? Bon, vrè fòs opozisyon an pa la. Moun ki pale pou pèp la pa la. Nou menm ki pote revandikasyon pèp la, nou menm ki pote yon diskou pèp la epouze l, tout sektè nan vi nasyonal la epouze l, ou di w pral fè akò pou fè kisa? Sa vle di ou pa ka fè akò. Kèlkanswa sa w ap fè la, se bagay ti mètdam, bagay zanmitay, e n p ap dakò l. Nou p ap dakò l, dayè nou menm, nou toujou di l, se pa pouvwa nou bezwen pou sèvi nou. Nou bezwen pouvwa pou n transfòme Leta a. Nou bezwen pouvwa pou n fè yon lòt peyi. Nou bezwen pouvwa pou n fè konferans nasyonal. E lè n di konferans nasyonal, se tout moun ki ladan. Sof vòlè, kidnapè, zenglendo, kriminèl ki pa ladan, dilè dwòg. E moun sa yo ki pa ladan. Men fòk, jodi a, Nasyonzini ba nou chans. Aprè 30 an ke yo fè yo kraze peyi a, fòk yo ba nou chans pou n fè yon lòt peyi. Li pa posib. Jan w wè m sot di nou an la, yo sou anviwon 5 misyon anndan peyi a. E 5 misyon sa koute peyi a dè milya de dola. Anben kote kòb sa yo ale? Yo retounen lakay yo. Jodi a, nou pa gon peyi pou n bay blan dirije pou nou. Zansèt yo te pran responsablite yo. E m kwè jenerasyon politik sa, l ap pran responsablite l. E se nan sans sa nou menm, nou di nou p ap kanpe nan wout. Jan w wè Doktè Schiller sot di l la, nou ap pale, ap travay avèk popilasyon an. E jan n di l la, mobilizasyon an li pa gen jou, li pa gen lè, li pa gen ki kote pou l fèt, An mòd otomatik. Sa vle di li an mòd o. Otomatik. Li an mòd o. Otomatik. Sa vle di.